chak grenn moun k ap gade videyo sa. Non pa m se Darline Florassaint. Se toujou yon plezi pou mwen pou m isi a la ansanm avèk nou. Jodi a nou gen yon envite sou plato a ki se Gregory Milhomme ki pote pou nou 10 bèl pwen pou relasyon a distans nou li fonksyone. M konnen gen anpil nan nou ki nan relasyon a distans, alò videyo sa se pou ou li ye. Chita, vin tande kòman 10 pwen sa yo yo fè relasyon Gregory li menm li fonksyone. E m espere ke 10 pwen sa yo tou yo pral fè relasyon pa w fonksyone. Men avan menm ke nou kòmanse, m ap mande pou mete yon j'aime anba videyo sa n ap gade an la, abòne nou ansanm avèk chanèl la, epi pataje l ansanm avèk zanmi nou. Yon fwa ke 3 bagay sa yo, yo menm yo fin fèt, videyo ap vide sou nou chak semèn. Donk, ann koute kisa Gregory li menm li pote pou nou. Bonne écoute! Bonjou, bonswa. Depandamman de ki kote w ap gade videyo sa a ou ak kilè w ap gade li tou. Jodi a, mwen vin prezante w 10 pwen k ap pèmèt ou reyisi relasyon a distans sa a ke w ladan l lan. Se 10 pwen ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. M swete w ouvè zòrèy ou, kale je w pou w tande l e wè l. Men avan tou, kite m prezante m. Non pa m se Gregory Milhomme. Gretchino oubyen Tchino pou tout entim yo. Yon non mwen itilize antanke chantè rap kreyòl, aktè, pwofesè espanyòl, kreyòl, tradiktè entèprèt avèk anpil lòt bagay ankò. Men avan ke mwen ba w 10 pwen sa yo, m twouve l enpòtan pou m eksplike w kòman mwen menm mwen fè retwouve m nan yon relasyon a distans. E relasyon sa a, se yon relasyon ki eksepsyonèl, ki vrèman bèl, yon relasyon ki pasyonèl, vi ke m vrèman aplike 10 pwen sa yo, e moun ki avè m nan relasyon sa a, li aplike 10 pwen sa yo tou. Donk, avan sa, kite m al eksplike nou kijan relasyon m nan, li menm li te kòmanse avèk patenè sa a, ke m renmen anpil, ke li renmen m anpil tou. Ann al tande avè m. Istwa mwen menm avèk demwazèl la te kòmanse konsa. E yon bon jou, pandan m nan lakou lakay mwen, epi m te tande baryè a t ap frape. Imedyatman, m tou kouri pou m al ouvè baryè la. Lè mwen gade, mwen wè de bèl timoun te parèt. E rapid vit, m te vrèman atire pa imaj sa k te pi gran an. E se la, e m te tou ap pwofite fè monte desann tou nan lakou a pou m te kapab wè demwazèl sa a plis, paske on kou de kè, m te tou rete akwoche avèk imaj sa a, m te vle wè l plis. Men malerezman, m pa konn kisa m t al fè, e yo te fin ale, mwen pa t gen chans wè lè yo te ale a. Se lè mwen retounen, m ap chèche agoch adwat, mwen pa wè yo. Epi se la m te vin rann mwen kont ke yo te gentan ale. Donk sa vin pèmèt ke m pa t konn ki bò yo te rete, ni m pa t gentan ekspoze m plis ansanm avèk yo pou m te kapab konnen dè enfòmasyon de yo. Men, chans pou mwen, aprè jou ap pase, jou ap ale, epi yon bon jou, pandan mwen pral achte yon bagay konsa, mwen pran yon direksyon, e direksyon m te pran an te pèmèt ke m te pase devan lakay yo. E jou sa a, m te gen chans paske yo te chita sou galeri a. Epi, mwen te apwoche yo, m di yo, Bonjou, kòman nou ye? Epa m pa wè nou ankò. Yo di, A, ou konnen nou la, nou anfòm. Epi, pandan n ap pale konsa, papa yo te vin parèt, epi yo te tou prezante m papa yo. Donk, e de karaktè, e se te yon moun, e mwen pa t ka di ke m te pè l non, men kòm ou konnen, tout e moun sansib vrèman pou pitit yo, epi m te jis deside ale san ke m pa t kontinye konvèsasyon an. Men, plizyè fwa m pase ankò, m pa t janm wè yo. Plizyè fwa m pase ankò, m pa t janm wè yo. Jiskaske mwen te vin demenaje nan kay sa a kote m te rete a. Sa te vin pèmèt ke m pa t genyen de nouvèl de li menm menm. Epi m kontinye e ap pase devan kay la toujou, pa chans pou mwen si m te kapab wè yo, men malerezman sa pa t rive fèt, jiskaske m te vin deside demenaje de depatman, vi ke m te abite nan depatman Artibonite e a Senmak, m te vin deside al abite nan depatman Sant a Ench, sa te vin pèmèt ke mwen pa t gen demwazèl la de vi, ni m pa t gen dè enfòmasyon de li. Epi, malgre an 2008, m al pase vakans, 2009, m al pase vakans, 2013, m al pase vakans, devan kay sa a, tout pase m pase, demwazèl sa a pa t janm la. E sa vin pèmèt ke chak moun ap fè vi pa yo yon kote. Men m raple m yon jou ki te 24 me, dan laprèmidi, te kapab 2 zè 1 minit, mwen resevwa yon mesaj sou Messenger. Epi moun nan te ekri m, Hello Greg, kòman ou ye? Men mwen menm, mwen te reponn li a 3 zè 1 minit, m di, Mwen anfòm, e ou menm kòman w ye? Lè m klike sou foto a, m wè se demwazèl sa a, epi kè m te tou kontinye rebat ankò nan menm moman an, epi kè m t ap bat vit, epi nou te tou fè yon konvèsasyon ki te fini a 11 è 34 de la soirée. Donk nou fè prèske tout rès jounen ap pale e nan demen maten, 25 me, nou te rekòmanse yon konvèsasyon de 8 è 05 jiskaske nou t al dòmi ankò. Donk sa vin pèmèt ke chak moman, chak moman, n ap ekri lòt, n ap rele lòt, n ap pale, n ap poze lòt kesyon jiskaske nou vin rive ekspoze sa n kapab rele dezi santimantal nou, bay blag, nou souri, nou poze de kesyon ki kapab ede nou avanse vè lavan e nou chak rive e etidye yon bagay, yon syans, nou chak tou nan yon peyi etranje, epi nou te pran yon desizyon fòmèl, nou di ke nou yonn te renmen lòt tou piti, an nou rantre nan yon relasyon. E gras a Dye, gras avèk de prensip, gras avèk anvi, dezi, respè ke nou yonn gen pou lòt a distans, jiska kounye a relasyon an ap byen mache. Demwazèl sa, chak mesaj li voye ban mwen, se yon fòs anplis pou m ale vè lavan nan relasyon an. E sa ki pi enpòtan se ke chak mesaj m voye ba li tou, li toujou renmen yo e li toujou di m se yon fòs anplis tou pou li, pou l kontinye kwè nan relasyon sa a ke nou ap fè a distans lan. Ou menm tou relasyon pa w la kapab avanse. Ou menm tou relasyon pa w la, gen anpil moun ki gen dwa pa kwè nan li, menm jan o debi, gen anpil moun ki pa t kwè nan relasyon pa m nan ansanm avèk demwazèl sa a. Yo te di m, a, li a distans frè. E ou a distans tou paske li dans le nord, Amérique du Nord, m nan Amérique du Sud, e yo di an pakèt diferans, an pakèt kilomèt avan ke nou ta rive wè. Èske relasyon sa pral byen fonksyone si w la li menm li laba? E jounen jodi a m ka di w 10 prensip sa yo ke m pral ba w la, ke m aplike nan relasyon an, ke demwazèl sa li menm tou li aplike nan relasyon an tou, pèmèt ke jiska kounye a nou yonn pa ka viv san lòt. E Lè nou leve, se mesaj pou n voye bay lòt. Lè n pral kouche, se mesaj pou n voye bay lòt. Nan tout jounen an, se rele nou rele lòt. Donk, nou yonn ap aplike prensip sa yo pou pèmèt relasyon an byen fonksyone. Donk, kounye a la, m pral pase nan 10 pwen sa yo ke m konnen k ap itil pou ou menm tou, pou rive reyisi nan relasyon a distans ke w ye a, ki se pa yon bagay ki fasil, men 10 pwen sa yo rann relasyon an pi fasil ke w te kapab kwè l. Premye pwen an se atraksyon. Se yon fòs ki atire. Ni ou menm, ni moun ki nan relasyon a distans ansanm avè w la, nou dwe toujou chèche kreye yon fòs datraksyon ki ap atire kè nou, ki ap atire atansyon nou, ki ap fè tout sa ki posib pou pèmèt ke nou santi reyèlman nou konekte. Donk, ni ou menm, ni moun nan, nou dwe toujou aplike premye pwen sa a. Dezyèm pwen an, se genyen yon bon koneksyon emosyonèl ansanm avèk moun sa a. E moun sa a tou sipoze genyen yon bon koneksyon emosyonèl ansanm avèk ou. E konsa, m ap garanti w ke ou menm ak moun sa a, nou yonn p ap kapab viv san lòt. E nenpòt sa yonn genyen, nenpòt sa yonn anvi pataje, nenpòt sa yonn anvi di, lòt la ap toujou la pou l tande l, lòt la ap toujou la vrèman pou l oryante l. Donk sa trè enpòtan pou ou menm avèk moun sa a genyen koneksyon sa a ki se yon koneksyon emosyonèl. E pou n ale pi lwen, twazyèm pwen k ap pèmèt ke relasyon a distans sa a ke w ladann nan li fonksyone, se toujou fè tès nan relasyon an. Moun ki avè w la dwe toujou fè tès tou. Ki tès? Se pa tès pou n konnen si n malad, men se byen tès pou n konnen reyèlman ki jan lòt ye. E pou n konnen reyèlman ki sa lòt vle. Pou n konnen reyèlman tou ki sa lòt la dwe fè pou pèmèt ke relasyon an byen fonksyone. E katriyèm pwen an, se genyen espwa epi rete optimis. Genyen espwa ke sa w ap fè yo ap pèmèt ke ou reyisi, ap pèmèt ke ou rive jwenn sa ke w ap chèche a, yon koneksyon fizik yon jou avèk moun sa a. Gen yon espwa ke yon lè w ap rive wè ansanm avèk li. Gen espwa ke yon jou sa w pa ka fè avèk li jounen jodi a, w ap rive kapab fè yo twòp, w ap rive kapab fè yo plis ke jan ou menm ou anvi fè yo. Rete optimis tou, se toujou fè tout sa ki posib pou w toujou la pou moun sa a. Se toujou fè tout sa ki posib pou w toujou ofri moun sa a. plis ke sa li menm li te kapab swete. Rete vijilan, rete toujou ap ofri, ofri, ofri tan w, ofri atansyon w, ofri pasyon w ansanm avèk moun sa a pou l toujou kapab rive kwè ke relasyon sa a ap reyisi. E senkyèm pwen k ap pèmèt ke relasyon w lan li menm li reyisi, m peze anpil sou mo relasyon an, sitou se yon relasyon long distans. Se pou m kapab montre w ke lyen sa w kreye avèk moun sa a, se yon lyen ki trè fò. E senkyèm pwen an se posesivite. Toujou e fè ke moun sa a se posesyon w. Toujou fè moun sa tou santi ke ou menm ou nan posesyon l tou, ki pou pèmèt ke e nou yonn rive kwè nan lòt e nan menm senkyèm pwen an nou wè enkyetid yonn pou lòt. Toujou enkyete w pou moun sa. Moun sa dwe toujou enkyete l pou ou. Nenpòt sa w genyen an, moun sa sipoze se yonn nan moun ki konnen l avan. Moun sa sipoze tou se yonn nan moun ki prè pou l ba w yon konsèy, ki prè pou l di w yon pawòl pou pèmèt ke ou amelyore e sitiyasyon an. E ou menm tou ou dwe fè menm bagay lan. Moun sa tou l dwe fè menm bagay la si nou vle reyèlman reyisi nan relasyon sa. Donk sizyèm pwen an se konstwi oubyen bati yon konfyans. Yonn nan bagay ke anpil moun pa genyen, yonn nan bagay ke anpil moun pa chèche genyen, ki se konfyans yonn nan lòt. Men ou menm ki nan relasyon a distans a moun sa, tout sa w sipoze nouri lakay ou se konfyans. Tout sa moun sa sipoze toujou dwe bati lakay li se konfyans. Donk pwen sa li vrèman enpòtan. Kwè nan tout sa moun nan di w e li menm tou l sipoze kwè nan tout sa w di l e konsa relasyon an li menm l ap byen avanse. Setyèm pwen an se kreye yon abitid ansanm. Yonn bay lòt abitid. Pa egzanp, toujou rele moun ki nan vi w la a distans lan, mande l kòman l ye, mande l si l manje, mande l kòman travay la te ye, mande l kòman l te dòmi, kòman l reveye, mande l kòman jounen an ap dewoule pou li. E moun sa sipoze fè menm bagay la tou. Donk se abitid ke w bay moun nan. Toujou gate l avèk yon mesaj. Toujou fè tout sa k posib paske ou pa ka ofri l flè, ou pa ka ofri l de beze, ou pa ka ofri l de bagay tanjib pou le moman. Men tout sa w ka fè, se kreye lòt bagay ki kapab pèmèt ke ou pa genyen twòp sakrifis ou dwe fè, men k ap pèmèt ke moun sa li menm li santi l byen atravè de minimòm sa ke w fè yo, de abitid sa ou kreye yo. E reyèlman moun sa ap santi l byen, w ap santi w byen tou. Uityèm pwen an, se chèche yon plas ki asire nan vi moun sa. Ba l yon plas tou ki asire nan vi w. Toujou fè le nesesè pou pa twonpe l. Toujou fè le nesesè reyèlman pou moun sa li menm pa nan yon sitiyasyon kote ke l dekouraje. E ou menm tou moun sa dwe fè w santi menm bagay la tou. Nevyèm pwen ki genyen nan sa, se yon pwen ki fò, se atribye valè a relasyon an epi atenn angajman yo. Kijan w ap vrèman atribye valè a relasyon sa a? Se nan fason ou wè moun sa devan zye w. Moun sa se li menm ki dwe wa pou ou, se li ki dwe rèn pou ou. Menm jan se ou ki dwe wa pou li, e se ou menm ki dwe rèn pou li, depandamman de sèks ou. Moun sa se li menm ki dwe tout ou. E de se fèt, m panse ke yonn dwe atribye valè a lòt pou relasyon an rive atenn angajman yo nan fason ke nou menm nou konsevwa planifye li. Nou konsevwa fidelite, ebyen, yonn pa valè ke l bay lòt la ap pèmèt ke li rete fidèl avè l. Nou vrèman reve fè de gwo bagay ansanm, m garanti w si nou mete valè nan tout sa nou pale, nan tout sa nou di, nan tout sa nou prevwa fè, n ap rive atenn objektif yo. E dizyèm pwen pou nou fini, se kreye yon objektif espesifik avèk moun sa. Objektif la ki se kisa? Ok, nou a distans pou le moman. Nou pa ka wè, nou pa ka al nan sinema, nou pa ka vrèman al nan restoran, nou pa ka fè dine, nou pa ka sòti e ansanm, men nou gen tout plan sa yo. Nou vrèman ap travay sou yo pou yo reyalize. Ok, objektif nou se pou nou marye ansanm, fiyanse ansanm, oubyen genyen yon fwaye ansanm, e fini vi nou ansanm, ebyen nou dwe kreye tout objektif sa yo ki vrèman espesifik pou pèmèt relasyon an byen mache. Se youn fè lòt konfyans, youn kwè nan lòt, youn kreye de moman kote ke lòt la li menm l ap santi se kòmsi l te prezan nan vi lòt ki a distans avè l la. De se fèt, m panse ke 10 pwen sa yo, si nou aplike yo nan relasyon a distans sa a ke nou ye a, pa gen anyen k ap anpeche ke relasyon an bèl. Pa gen anyen k ap anpeche ke relasyon sa a, li rive tounen yon relasyon kote nou twouve nou yonn kot a kot avèk lòt, yonn kapab sòti nan lari e mache men nan men avèk lòt, yonn kapab ofri lòt de bagay ki enpòtan. Donk, se te 10 pwen sa yo ke m te vle pataje avèk ou. Rete vrèman motive e atache nan relasyon w lan. Qu'il pleut, qu'il tonne, peu importe sa tout moun ap di, pa gen anyen k ap anpeche relasyon an fonksyone si 10 pwen sa yo rive mete an pratik. Mèsi bokou paske w te pran tan w, ou te pran san w pou te tande e gade videyo sa a, kote ke w aprann avèk nou 10 pwen k ap pèmèt ke relasyon pa w la li menm li byen fonksyone, k ap pèmèt ou jwenn reyisit ladan l tou. Mèsi avèk James Charles Jayman ki te filme videyo sa a pou nou. Mèsi avèk Darline ki li menm pèmèt videyo sa a te rive sou paj Ann Sove Lanmou an. Mèsi, bye bye, à la prochaine. Waw! Jeune homme nan kite m san mo. Trè bèl istwa, trè trè bèl eksperyans. Merci beaucoup Greg pou kalite, pou 10 bèl pwen sa ou pote pou nou. E mwen kontan, kontan anpil retwouvay sa ki fèt lan. Men sa ke li bliye di nan videyo a, se ke se yon retwouvay ki fèt aprè 8 an ke yo te pèdi de vue. Donk m pa bezwen di nou emosyon, chalè ki gen nan mitan 2 moun sa yo lè yo te vin rankontre. Humm, koze sa pa pou nou, se timoun nou ye. Sa se pawòl granmoun, kite granmoun jere koze yo. Donk, mwen byen, byen, byen kontan pou retwouvay sa ki fèt ant 2 moun sa yo aprè 8 an ke yo te fin pèdi de vue. Sou kesyon moun k ap di ke relasyon a distans pa fonksyone, se tout sa yo ki fè yon relasyon a distans li fonksyone. Lè w wè moun nan di ke sa p ap mache, nou vin mete plis men, nou mete plis efò pou sa mache. Relasyon a distans pou mwen, se kòm lentèdi. Se kòm yon relasyon entèdi. E nou konnen relasyon entèdi yo, yo toujou pi entans. Donk, chak fwa yon moun kwè pral di w ke sa p ap mache, bagay la li miltipliye nan ou. Li vin plis, e ou vin plis anvi wè, ou vin anvi ale pi lwen, ou vin anvi al wè pou ki rezon sa p ap fonksyone, sa p ap mache. Donk, pou mwen menm, relasyon a distans, se lentèdi. E tank koze a entèdi, se tank l ap gen plis chalè. Donk, m swete ke 2 moun sa yo, yo kontinye swiv 10 pwen sa yo pou yo kapab kontinye viv a distans lan jiskaske yo vin chwazi, jiskaske yo vin kapab rankontre pou yo vin viv an koup. E m ta swete 2 moun sa yo, yn fwa ke Gregory ou fin retwouve mademwazèl ou, m ta swete nou vin ban mwen videyo a anndan, anndan Konfesyon Entim menm, anndan lakay nou. M ap rete tann nou la. Epi se nou 2 a. M pa konnen si se te pou, si se pou maryaj, m pa konn pou ki lè, men se yon espwa ke m genyen kanmenm. Ke m ap retwouve nou a 2. Donk, mèsi anpil a chak grenn moun ki te gade videyo sa a. Mèsi a Gregory ki te aksepte pataje 10 pwen sa yo ansanm avèk nou, ensi ke istwa li ansanm avèk demwazèl la. M swete ou siksè, m swete w kouraj nan tout sa w ap antreprann e m swete nou retwouve nou pour de bon fas a fas, yeux dans les yeux, ke nou kapab viv ansanm pou ke relasyon a distans lan li fini. Donk, mèsi a chak grenn moun ki te gade videyo sa. Pa bliye mete yon j'aime anba videyo sa, abòne nou ansanm avèk chèn nan epi pataje l ansanm avèk zanmi nou pou nou kapab jwenn plis videyo.